Donk, lè w pale m de jistis pou prezidan Jovenel, nan ki pwen ke dosye a ye, bon, mwen menm, m toujou klè avèk ou. Premye minis Ariel Henry dwe demisyone. Mwen menm, se patizan prezidan Jovenel ye, tout nèg konn sa. Prezidan Ariel Henry dwe demisyone e kabinè ministeryèl la dwe ranplase l. Paske misye se yon blokaj a avansman jistis pou prezidan Jovenel Moïse. Misye ale nan Scoop FM, misye di ke li pa kwè ke youn nan asasen ke lapolis idantifye nan touye prezidan an, enben, li pa panse li menm ke asasen sa ki se zanmi l Badio Joseph, li ladan. Lè w antre anndan Digicel, ou jwenn ant lè konplo a kòmanse an oktòb 2020, rive jiyè 2021, Ariel Henry pale 64 fwa avèk Badio Joseph. Misye dwe demisyone. 64 fwa ou di wi, Stanley? 64 fwa misye pale a Badio Joseph. Donk misye, de oktòb 2020, lè konplo a kòmanse, a jiyè 2021, lè yo touye prezidan an, paske gen 3 ankèt ki dwe fèt sou lanmò Non, men lè sa Ariel Henry potko nan kòm premye minis. Kòman sa? Gen ankèt enstitisyonèl la. Gen ankèt enstitisyonèl la ki dwe fèt, se jij denstriksyon an. Gen ankèt Nasyonzini an ki dwe fèt, Ariel Henry bloke l. Li di peyi a pa bezwen bagay konsa. Misye ale nan Nouvelliste, misye di Badio pa touye prezidan an tout bon. Sa vle di ke misye ap fè presyon sou dcpj, l ap fè presyon sou kòmandman lapolis lan, l ap fè presyon sou komisè gouvènman an, l ap fè presyon sou minis de la jistis. Misye se yon pwoblèm a ankèt la. Si l vle rete kòm minis dè zafè sosyal, m pa gen pwoblèm. Men misye pa ka premye minis. E pou la verite, kabinè ministeryèl la antann li chwazi nan mitan minis ki la yo, yon nouvo premye minis. Misye pa ka premye minis ankò. Misye ap bloke ankèt prezidan an, l ap enfliyanse ankèt prezidan an. Kòman fè pou yon premye minis de la repiblik ki prezidan CSPN, sa vle di ke ou gen otorite sou lapolis, ou gen otorite sou lajistis, ou monte sou Scoop FM, ou di konsa ke ou pa kwè ke Badio Joseph ka fè yon bagay konsa. Donk mwen menm, fò pa bliye ke premye minis lan e nan inite ke l sòti. Badio Joseph ki touye prezidan an sòti nan inite. John Joël Joseph se yon senatè inite. Nèg inite yo patisipe nan touye prezidan an. Pou evite ke gen kriz politik nan peyi a, ke nou pa rantre nan tranzisyon, paske prezidan an mouri poutèt tranzisyon, sa vle di ke depi w bezwen mete yon prezidan pwovizwa pou tranzisyon, fizye prezidan. Nou pa ka mete prezidan pwovizwa jiskaske eleksyon fèt. Donk, jounen jodi a, fòk kabinè ministeryèl la antann li, fè yon konsansis pou nou mete yon nouvo premye minis. M pa gen pwoblèm ke Ariel rete minis afè sosyal. Misye pa ka premye minis ankò. Mwen menm se jistis ke m ap chèche pou peyi Dayiti. Paske lè w rete w touye 59èm prezidan peyi a andedan lakay li, jan yo touye l lan, lajistis, lapolis kòmanse idantifye moun ki touye yo. Menm nan ankèt prezidan an wi, ou wè gen rasism sistemik. Rasis sistemik lan, ou pran ti nèg nwè yo, ou mete yo tout nan prizon, epi milat vòlè e asasen ki patisipe nan touye prezidan an, nou pa ka bay non yo, c'est encore du racisme systémique. Lefèke Nasyonzini, 49 jou aprè ke yo touye prezidan an, Ministè Afè Etranjè ekri Nasyonzini pou di menm jan lè yo te touye premye minis Liban an, Rafik Hariri, Nasyonzini te mete yon tribinal espesyal avèk yon anketè espesyal. Yo te jwenn tout moun ki te touye prezidan e premye minis Liban an. Lefèke 49 jou aprè ke Nasyonzini, ke yo touye prezidan an, Nasyonzini poko ka mete yon tribinal e yon anketè espesyal pou prezidan Jovenel Moïse, c'est du racisme systémique, jan prezidan Biden di l lan. Paske nèg yo nan Nasyonzini gon rasis sistemik pwofon pa rapò a Ayiti. Nèg yo fin touye 9500 moun nan kolera. Yo te pwomèt ke yo t ap remèt tout fanmi moun sa yo kòb reparasyon pou 9500 moun ke kolera Nasyonzini an te touye. Jodi a nou an 2021, 11 an aprè. Stanley, fò tande nou tou wi, fò tande nou wi Stanley, nou gen kesyon pou nou poze w. Nou gen kesyon pou nou poze w. E gen yon entèvansyon w sot fè la, tande non, gen yon entèvansyon w sot fè la ki trè trè enpòtan. E menm près la ap kesyone tèt yo, m t ap pale sa avèk Guerrier, avèk PRR toutalè lan. E sa w sot di a, gen yon vrèsanblans ladan l. Poukisa de nèg sa yo ki se de sèvo nan krim nan, n ap pale de John Joël Joseph avèk Badio, e selon enfòmasyon ki vin jwenn nou e ke n ap bay sou tout rezèv, sanble Badio menm patisipe nan egzekisyon, egzekite prezidan an. Pa gon wanted ki bay, alòske lè yo bezwen yon moun, ou tande lapolis la gentan di, n ap bay 1 milyon goud, n ap bay 2 milyon goud, nenpòt moun ki ede nou jwenn tèl moun, nou p ap bay enfòmasyon sou ou, epi n ap rekonpanse w. E pa gen anyen k fèt pou de mesye sa yo. Se pa de moun enpòtan y ap chèche. Anpil moun kesyone tèt yo sou sa. Sa w di a kòrèk, Bob, a 200 pousan. Sa vle di ke premye minis lan, e se pou sa m di w, depi lè l fin voye mesaj kode bay Badio nan Scoop lan e nan Nouvelliste nan sa l di a, ke swadizan l pa kwè ke Badio ladan. Lefè ke sa fè 49 jou ke yo touye prezidan an, premye minis lan pa janm bay konferans de près sou evolisyon ankèt prezidan an. Premye minis lan pa janm mete 10 milyon de goud pou moun ki mennen Badio Joseph vivan bay lapolis. Premye minis lan pa ofri 10 milyon de goud pou moun ki mennen John Joel Joseph. E depi w di Badio Joseph, ou di John Joel Joseph, ou konnen ki milat asasen Pòtoprens ki opere avèk yo. Donk sa vle di ke nèg Inite yo ap eseye kache fèy kouvri sa nan touye prezidan an. Y ap eseye kache boujwa, menm zanmi ki nan swadizan sektè destriktè a. Ou wè nèg yo, yo mete manje nan bouch yo, nèg yo pa ka pale. Kijan fè Nenel Cassy, André Michel, se prezidan yon peyi ke yo touye? Èske se 15 kontenè manje ke yo ba yo a, 15 kontenè manje, bwa, tòl elatriye, avèk 15 milyon goud ki nan men yo ki fè yo pa ka pale, yo gen manje nan bouch yo, yo pa ka pale sou kesyon sa a? Kiyès ki ba yo li? Lè w se yon demokrat, ou pa demokrat Kiyès ki ba yo, kiyès ki ba yo bagay sa yo? W ap neglije yon seri de bagay wi. Stanley. Donk, wi. Stanley, kiyès ki ba yo, ou di 15 kontenè yo ba yo, sa k ba yo, se pa. Mande nèg yo, nèg yo gen 15 kontenè manje a 15 milyon goud nan men yo. Pèp Nip lan, si w wè nou pa resevwa manje a, mande Nènèl, paske manje sa a p ap vann. Tòl bwa ke yo bay yo, yo p ap vann. Non, men yè yo te nan depatman yo, yè yo te nan zòn yo. Gen 15 kontenè manje, bwa, tòl nan men l. Donk, mwen menm, sa m ap di w la maten an, pou jistis Sektè demokratik lan te nan Nip. Moïse lan, lefè menm ke gen 9500 Ayisyen ke Nasyonzini touye atravè kolera a, e ke nèg yo pa janm bay fanmi moun yo reparasyon ke yo te pwomèt. Lefè menm ke Nasyonzini, 49 jou aprè ke yo touye Prezidan Jovenel, Ministè Afè Etranjè peyi Dayiti fè rekèt ofisyèl pou mande yo nonmen. Èske lavi moun nwa pa vo anyen? Èske Black Lives pa matter? E se pou sa nou mande òganizasyon Black Lives Matter a, Black Lives Matter, nou mande yo pou yo ede nou, nou menm ki nan dyaspora a, ankadre nou nan dyaspora a, pou ke nan Asanble Jeneral Nasyonzini k ap fèt 22, 23, 24 septanm Nouyòk, nou bloke Manhattan. Si Black Lives Matter, tout Ayisyen ki nan dyaspora a, nou menm nou fè kontak pa nou tou, tout Ayisyen ki nan dyaspora a, n a pral òganize, n ap mete 100 000 moun nan Nouyòk pou Asanble Jeneral la, menm jan nou te fè l pou sida a, pou yo di ke sòlda kolonbyen k ap fè, paske m wè Kolonbi ap fè gwo manipilasyon nan jounal kolonbyen, nan jounal ameriken, gon pakèt manipilasyon k ap fèt, swadizan, jiskaprezan, pou moun pa ka wè klè. Paske se yon ak de gè ke nèg yo komèt kont nou menm wi, Guerrier. Lè nèg yo pran sòlda kolonbyen ki se nan Delta Force de la Colombie, nèg yo pase Sendomeng, se avyon boujwa dominiken ki mennen yo mèsenè ann Ayiti. Kijan fè ke jiskaprezan Kolonbi pa ka ban nou yon rapò klè? Se yon ak de gè ke yo fè kont la Repiblik Dayiti wi. Epi devan BINUH, pandan BINUH ann Ayiti wi. Poukisa BINUH, 49 jou aprè ke ak de gè sa a komèt kont la Repiblik Dayiti, epi BINUH poko gen mande Konsèy Sekirite, kisa madan Lalime ap regle la? Kisa madan Lalime ap regle? Yo te la pou vin ede enstitisyon demokratik nou. Yo te la pou ede e kore peyi a. Kòman fè 49 jou aprè yo touye prezidan Jovenel Moïse, madan Lalime pa dan anyen, BINUH pa dan anyen, jiskaprezan Konsèy de Sekirite poko nonmen yon anketè espesyal pou Ayiti, menm jan yo te fè l pou Liban? Èske c'est du racisme systémique? Nèg yo di y ap selebre la traite des Noirs du 22 au 23 août, sa k te pase an 1791 lan. Enben, si w respekte moun nwa tout bon nan mond lan, fò w nonmen yon anketè, paske lavi moun nwa vo osi byen ke moun blan, moun jòn ou nenpòt ki lòt koulè. Jounen jodi a, se yon prezidan de la première république nèg di monn ke sòlda etranje debake nan peyi a, yo vin touye. Nasyonzini dwe nonmen on anketè espesyal. Premye minis Ariel Henry dwe demisyone. Kabinè ministeryèl la dwe nonmen on premye minis. Ariel Henry pa ka rete kòm premye minis.